Oh, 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 papa! Oh, Bondye, ou te kite m te mouri pito, mwen ki te fè bagay sa. Papa, m pa konnen anyen, Senyè, pito mwen ki te mouri. Oh, Jezi! Oh, Bondye! Ou sa pa kite m mouri pito, papa, m pa konn anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Bon, yo te poze w kesyon, mande w sa papa w genyen, ou di l pa gen anyen. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fè rive? Dès que genyen polisye ke yo ta site non oubyen yon bagay ki konsène lapolis, gen polisye ladan li, otomatikman se enspeksyon jeneral ki ouvri ankèt. Efektivman, nou kwè nan kad dosye sa tou, asavwa jou ke Obed te nan sou komisarya a, gen enspeksyon jeneral, je crois, e ki li menm ap mennen ankèt administratif bò kote pa l. Alò, m pa ka antisipe sou sa enspeksyon jeneral pral fè a. Se sèten ke nan pwochen konferans o nivo enspeksyon jeneral, pòtpawòl enspeksyon jeneral la ap okouran pou, donk, n ap kapab poze kesyon sa. Jis yon presizyon sou non an, paske kòm m te gentan di yon lòt non avan, jis pou m kapab poze koreksyon an o nivo televizyon. M ap reprann pati a egzakteman. Dcpj via bri, SWAT, mennen operasyon sa maten an, ozanviwon 3 zè e 4 è di maten, a Dèlma 19, egalman Nazon, nan zòn yo te dekouvri kadav Evelyne Sincère lan, kote ke yo arete Michel Domerçant e Eval Domerçant pou sekestrasyon, omisid, asosyasyon malfetè. Mèsi. M prè. Ou prè? Mwen panse w prè, mwen panse w prè ou menm. Yo pa janm pa prè non. E men nou prè tou wi. Kòman se non, m ap bal son an. Wè bebe vin la frè m. Li te gentan prè. Mwen gentan prè, donk mwen gentan nan ba nan deklarasyon. Gino prè? Karayib ou prè? Beto prè ou prè? Kiskeya prè? Ale, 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 kòmanse. 3. Ale. Aprè 4. Atansyon, chato a, chato la. Ay, ay, ay. Sonje mon frè. 3, 4, ann lage. Lage. Jodi a, n ap prezante yon konferans espesyal sou dosye ki gen pou wè ak Evelyne Sincère, 22 zan, jèn ekolyè sa a ki pèdi lavi l nan kondisyon ki tris e tout sosyete an, tout moun, tout fanmi an te pratikman tris fas a yon jèn konsa, te gen tout espwa l, te gen tout douvan l, kote ke 3 vagabon fòse l fèmen zye l. Kòm nou konnen ke le 29 oktòb 2020, Evelyne Sincère te kite lakay li e l te gen randevou avèk Obed Joseph dit Kiki. Yo te rankontre Kafou Ayewopò e premye rankont yo, yo te fè l deja le 26 oktòb 2020. E se atravè rezo sosyo, asavwa Facebook, ke yo te rankontre e yo t ap fè echanj. E selon tout esplikasyon Obed bay, li fè konnen ke Evelyne te fè l konnen ke papa l se pastè, papa l gen biznis. E tou Obed tou te chante tou katamwa l. Vwala lòt 2 nèg sa yo, yo razè, sa yo di yo bezwen lajan, yo di a, si papa tifi a gen ti mwayen, n ap tou fè yon, n ap tou sekestre l, n ap tou kenbe l contre rançon. Se la a, le 29 oktòb, nan dezyèm rankont yo, epi yo tou kenbe Evelyne. Men premye fwa a, asavwa le 26 oktòb, Evelyne te rankontre l e yo t al lakay yo zòn Nazon. E sa k fè petèt sa pa t ale pi lwen, se paske te gen yon demwazèl ki te nan kay lan e yo reyalize ke yo kapab jennen, epi Obed fè Evelyne ale, epi li vin rankontre l le 29 oktòb. Jan nou di an, yo mande 100 000 dola ayisyen e apre negosyasyon, yo bay 15 000, yo vin antann yo avèk paran pou 15 000 goud, 3 000 dola ayisyen. Maten an, ozanviwon 3 zè, 4 è, dcpj, via bri e swat, mennen operasyon o nivo Dèlma 19. Egalman, yon operasyon nan Nazon, nan zòn kote ke yo dekouvri kadav Evelyne nan, e dcpj, swat arete Michel Dorestant, ki genyen 23 zan, Eval Dorestant, ki gen 28 an, ki se gran frè Michel Dorestant. Chèf dakizasyon, sekestrasyon, omisid e asosyasyon de malfetè, egalman vyòl. Alò, pou kesyon vyòl lan, lè n ap gade eta kò a ni, se si e sèten te gon aktivite kanmenm, paske lè Evelyne te vin kote l, li pa t vin toutouni. Vwala ke nèg yo lage Evelyne sou yon pil fatra. E kòman yo transpòte kò a? Obed fè konnen ke li te kenbe pye l. E Michel toufe l yon zòrye. E Eva li menm, Eval li menm li bay Evelyne bwè yon likid. Rezon li di Evelyne se pou enfeksyon, paske menm yo di le fèt ke yo te kenbe l nan eta sa, yo di ke kò l t ap degaje yon odè, li te ankò vivan, epi yo fè l konnen yo ba l bwè likid sa ki konpoze de mariwana e de pwazon rat e yo fè l bwè l. E aprè yon likid parèy, se sèten ke tout kote vital yo, yo an branl e yo acheve jèn ti dam sa, Evelyne Sincère. Ankò yon fwa, yon sitiyasyon trè tris, tout moun te touche pa sa. Nou, o nivo de la polis, nou te touche pa sa tou. E tout sosyete an te touche pa sa. Popilasyon an, jodi a, ap wè 3 moun sa yo ki tiye Evelyne Sincère, a savoir Obed Joseph, alyas Kiki, egalman Michel Dorestant, Eval Dorestant. Mèsi. Obed. Obed. Eval. Dorestant. Dorestant. Kiyès ki Eval la? Sa k nan mitan? Dorestant. Dorestant. Eval Dorestant. Epi Michel. Michel. Ki kesyon w ka reponn apre sa w la fin di sou ou la? Silvouplè, reponn mwen, silvouplè. Apre sa w la fin di sou non la, kisa w ka reponn? Kisa w ka di? Aprè tout akizasyon sa yo yo fè de ou a, kisa w ka di? Mwen Nòmalman. Pale pi fò. Avan m kòmanse. Pale pi fò. Avan m kòmanse, m ap eseye voye yon kòdoleyans avèk fanmi Evelyne Sincère. Pale fò. E jan siperyè a t ap di a, mwen menm avèk Evelyne Sincère, nou te gen yon relasyon ki trè pwòch. E sa te kòmanse sou rezo sosyo, notamman sou Facebook. Epi nou te kontinye pale sou Facebook. Nou te fè anviwon 1 an edmi ap kominike sou Facebook. Epi nou vin rantre nan kontak WhatsApp. Nou kòmanse kominike nan WhatsApp. Epi nou te vin gen yon premye rankont. Premye rankont nou, se te Kafou Ayewopò ke nou te kwaze. Pa la swit, nou te vin monte nan Nazon. Epi lè ke nou rive Nazon, nan kay kote ke nou te desann nan, se kay de mesye sa yo ki se zanmi m, Eval Domèsan e Michel. E lè ke nou te rive, mesye yo te konn pale osijè de kaptire.